Yep, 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 yep. Bonjou, bonswa, tout moun k ap gade m nan moman sa a. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di nou tout mèsi ki toujou ap gade videyo m yo. Sa fè m plezi anpil. E m salye nou tout k ap gade m nan kèlkelanswa peyi nou ye. E m apresye nou anpil. M apresye tan nou ban m nan sou chak videyo nou gade. E m apresye kòmantè nou yo. Lè nou abòne, pa bliye like e kite kòmantè pou mwen mezanmi. Sa fè m plezi anpil. Sijè jounen jodi a, cham. Pou kòmanse, kisa cham nan ye menm? Cham nan li menm, se pouvwa ke ou menm ou genyen nan ou menm, ki pèmèt ke ou kapab non sèlman sedwi moun, e ki pèmèt ke moun fè sa ke ou menm ou vle yo fè. Gen moun ki di defini l nan plizyè fason. Ou konprann? Men mwen menm definisyon cham nan se pouvwa ou gen nan men w pou kapab fè moun apresye w, pou kapab fè moun renmen w, pou kapab fè ke lè moun nan pa wè w, pou l santi ke l manke. Ann kòmanse avèk pati medam yo dabò. Medam yo menm, ann pran 7 kalite ki genyen nan cham medam yo. Premyèman, medam yo irezistib. Irezistib la, sa vle di, se yon fanm ki tèlman chaman, ki konn pale a moun, ki konn trete moun byen, ki konprann moun, kèlkanswa kote l rive, tout lòt fanm fè jalouzi de li menm, paske li menm, tout nèg ta renmen genyen l nan vi yo. Se pa rapò fi an pi dous non, non, okontrè. Se paske fi an konn kijan pou l trete moun, konn kijan pou l bay moun valè. Dezyèmman, souri li. Se pa yon fanm ki tou gon min nan fon l. Non, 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 non. Lè w fanm, ou pa sipoze toujou move. Ou sipoze gen bèl ti souri sou lèv ou. Lè w wè moun nan, menm lè moun nan sipoze fè w fache, wi. Sa se youn nan kalite fanm yo genyen lè yo gen cham. Rete natirèl. Se vre m konnen teknoloji ap avanse, mond la ap avanse, gen yon pakèt bagay ou sipoze bèl. Men, lè w rete natirèl la, l pi bon pou ou, sa ede w pou pa fè anpil vye maladi. Men, sa pa vle di ke pou w konplike kò w, li pa bon. Rete natirèl, jan Bondye te fè w la, natirèl. Non, men ou menm, espesyalman, ou sipoze toujou santi bon. Ou konprann? Rad w ap met sou ou a, mezanmi. De nos jours, anpil fwaye kraze pa rapò avèk rad medam yo ap met sou yo. Men rad yo tèlman sere, tout fòm bouboun yo, tout kò yo nèt parèt ladan l. M pa gen pwoblèm avè nou, mezanmi. M pa gen pwoblèm avè nou. Se lojik. Se yon rad ki on ti jan, lè moun gade w ladan l, yo ba w respè. Paske gen de rad ou mete sou ou, imedyatman moun wè l sou ou, li pa ba w respè ankò. Menm lè ou menm ou konnen ou menm ou se yon moun ki fè tout afè w dwat, wi. Men depi moun nan wè rad la sou ou, menm moman an, sikolojikman li gentan panse w se yon lòt moun. Tandiske w pa sa. Medam, asire ke kèlkanswa rad n ap met sou nou, asire ke nou abiye yon jan pou sosyete a pa panse negatif de nou menm. E sens de l'humour. Sens de l'humour lan, se ki sa l ye? Pou m antre nan pati sa, sens de l'humour an, se ki sa l ye? Sens de l'humour an li menm, ou toujou amizan, tankou amizan, toujou renmen ri, men toujou aprann fè blag, toujou ri, toujou souri, toujou fè tout moun wè ke se yon fanm ki la, lè w la, fè tout moun santi yo byen, lè w bò kote yo, fè yo santi y ap viv, paske menm lè w pa bay blag, men kanmenm gon jan w ap gade yon moun avèk yon souri, moun nan ap ri, ou konprann, sa pèmèt ke strès, sa pèmèt anpil moun chase strès. Gon lòt ankò ki rele konfyans. Anpil fanm pa gen konfyans nan tèt yo. Gen plizyè egzanp. Anpil kote sa pral depann de peyi a. Yo pa gen konfyans nan tèt yo vre. Yo toujou mete nan tèt yo se yon nèg ki pou fè tout bagay pou yo. Se yon nèg yo pa kwè nan yo menm yo ka fè anyen pou kont yo. Bagay la te mèt on ti vigil konsa. Yo pa kwè yo ka fè l pou kont yo. Yo toujou kwè se yon nèg ki pou fè l pou yo. Yo toujou kwè se yo pa ka fè l pou kont yo. E pa vre. Poukisa w gen sèvo tou? Se ou k pou ede nèg la avanse. Anpil fanm konsa, nèg yo dekouraje avè yo. Sa k fè nèg la dekouraje avè w? Se pa fòt li non. Se paske l wè se li menm ki sèvo. Ou pa janm ka ba l yon grenn ide. Bon lòt. M di Bondye mèsi pou madanm mwen gras a Dye. E Bondye fè m gras madanm mwen. Kèlkanswa sijè m genyen, nou toujou trete l a de, li toujou ban m bon e solisyon. Ou konprann? Li toujou fè m wè de bòn ide ki ede m avanse. Mwen renmen w anpil Beatrice chérie. Alright. Mèsi anpil madanm mwen. Alright. Yep. Jan m di nou an, lè ke w se fanm, ou toujou la pou sipòte moun ou ke w avè l la. Ba l dè zide, Si l gon pwoblèm, toujou pale avè l, fè l santi l ap viv, fè l santi ke ou la. Ou konprann? Lè konsa, li menm l ap santi l byen. Kèlkanswa pwoblèm ki gen nan fwaye a, pa mete w prèske mouri. Pa mete w pa ka fè anyen, ou ka fè, ou ka ede l. Kwè nan tèt ou. Sa ap ede nèg la fè plis efò. Si l ta vle tonbe, l ap wè l gon madanm ki djanm l ap avanse. Depi w nan kont avèk mari w, imedyatman w nan kont avè l, ou wè l pa pale avè w, ou konn solisyon an. Dezabiye w toutouni, dezabiye w toutouni, epi mache nan kay la. Fè kòmsi w pa wè l. W ap wè si solisyon an p ap rezoud. Si w wè solisyon an pa rezoud, konnen l pa renmen w vre. Pase pa gen yon nèg ki gen kont a madanm yo, pou madanm nan mete yo toutouni devan yo, pou yo pa bliye tout pwoblèm. C'est l'expérience qui parle. Sa m ap di nou an se eksperyans pa m. Alright guys. Pou m fini mezanmi, sou kesyon cham nan. Ki m plis fokis sou pa medam yo, paske se sa plis bay plis pwoblèm nan fwaye yo. Se medam yo, lè yo gon moun k ap viv avè yo nan fwaye, yo gon nèg k ap viv avè yo nan fwaye, yo pa konn kijan pou yo trete nèg la. Yo pa konn kijan pou yo pale a nèg la. W ap wè medam, si w bezwen kenbe yon nèg nan kay ansanm avè w, ou gen dwa bay nèg la tout bagay ki gen nan kay la. Men quand il s'agit ou pa gen cham, l ap trè difisil pou nèg sa pa twonpe w. Paske majorite nèg de nos jours, se fanm ki gen cham y ap chèche. Yon fanm ki ka trete yo tankou yon ti bebe. Se pa yon fanm lè l ap pale, lè y ap pale avè l, k ap gwonde sou yo. Se yon fanm lè ke yo menm y ap pale fò ki desann yo. Se pa yon fanm paske li desann li devan nèg la, li panse l enferyè pa rapò a nèg la. Non, non, non. Okontrè, lè sa w vin pase sou tèt nèg la, lè sa nèg la vin tankou ti bebe devan w. Fanm nou, nou menm medam, paske twòp fwaye kraze. Nou renmen nèg la vre, men nou pa konn kijan pou nou e karese nèg la, nou pa konn kijan pou nou viv a nèg la, nou pa konn kijan pou nou jere nèg la. Epi nèg la ale, lè konsa nou di nèg la vakabon, nou di nou bay nèg la tout defo. Men nou bliye se nou menm ki lakoz nèg la ale, paske nou pa konn kijan pou nou jere l. Anpil fwaye wè gen konbyen ane maryaj avèk nèg la. Se pa maji non. Se cham wi k kenbe l nan kay la. Cham. Ou te gen dwa bay nèg la fanm maten, midi, swa. Quand il s'agit ke w pa gen cham, l ap difisil pou l rete wi. Se te zanmi nou Fritz Gérald Charles ki t ap prezante nou kisa cham ye e ki etap ki genyen nan cham bò kot medam yo. Alright guys, n a wè nan yon pi bèl videyo. Alright, yeah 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 yeah.